Pito w wè kot yon chyen ap fè pitit, ou pa wè kot granmoun ap bay manti. Yèswa m ap gade figi granmoun nan, figi bèt, figi di yo rele Ricardo a k ap bay manti. Bon, Ricardo figi fè. Pou nan karantèn pou w ap bay manti konsa, epi sou kiyès w ap bay manti, sou manman pitit ou gen pitit avè l, pou w ap bay manti sou li konsa, kòman w santi w Ricardo figi fè? Pitit sa nou wè figi fè a di, figi di, figi wòch la, gade fòm figi l, yèswa mwen pran tan m pou mwen gade fòm figi l. Kòm ou te kon ou te pale de chanèl mwen an. Bon, figi fè, figi di, figi bèt. Apa w di pitit Jeff 3 wa a se pitit ou. Nou tande l di l gen yon pitit avèk bagay yo rele Cheni Queen nan, Cheni Kri a. Se pitit Jeff 3 wa a. Cheni Kri di konsa li pap bay Jeff 3 wa pitit la. Se li menm k ap okipe, l ap, se Ricardo, li fè figi fè a adopte pitit la. Ricardo, ou gen yon pitit avèk Jenny Queen, Ricardo, figi fè. Mezanmi, pou yon granmoun ap bay manti konsa? Bon, kòman Fedna ta pral fè sipòte l? Bon, kote ankò figi fè a ap bay manti? Ou di konsa pandan ou te avèk Fedna, ou te a Jenny Queen, ou te avèk Cheni Kri a, ou di nou te ansanm, ou te ansanm. Bon, figi fè. Bon, si Fedna ta pran pale mete verite deyò, mwen menm mwen konnen verite yo. Pandan figi wòch la te nan kay avèk Fedna, Cheni Kri a te plase avèk, mezanmi gen koze wi pou moun tande sou rezo sosyo yo. Pandan figi fè a te nan kay avèk Fedna, te ansanm avèk Fedna, Cheni santi kri a te plase avèk yon nèg, li te gentan fè yon pitit ak Jeff 3 wa tout Fedna te avèk Ricardo a wi. Ou wè, nou wè tout sa figi fè a di nan entèvyou a, tout se manti wi. Oh! Epi ankò, pou figi fè yo rele Ricardo a, pou l pa wont, pou figi wòch, figi di a, pou l pa wont pou l di se li k fè ti pwovizyon pote nan kay la pou Fednaelle, pou timoun yo. Gade, nou wè figi fè sa a, nèg ki figi fè a, mwen te panse se yon bagay li ye. Apa se yon kokorat li ye. Se yon kokorat fini wi, bagay sa a li fè a, nèg, gason pap fè l non. Pa gen gason kap fè l non. Se sèlman kokorat kap fè travay sa a wi. Ou kanpe nan yon entèvyou ki gen prè ke 100 konbyen mil moun ki pral, plis ke 100 konbyen mil moun ki pral gade w. Pou w ap di se manman timoun yo la, pou di se ou menm k al nan makèt fè ti pwovizyon pote pou yo. Nou konnen pwoblèm figi fè a genyen, si l bay Fedna kòb la pou Fedna fè pwovizyon pou timoun yo, Fedna bravo ma chérie, mwen sa k fè m ap toujou defann ou, ou te tounen ti grenn diri l t achte yo. Ban m di nou yon bagay abòne mwen yo, ban m fèmen parantèz la, ban m di nou yon bagay, ban m fèmen parantèz la pou yon ti tan. Nou konnen gen timoun, sitou timoun, timoun, sitou timoun ki nan laj sa yo. Figi fè a ka achte diri, lòt gwo bagay vin met la, timoun yo pa janm manje l. Gen timoun se sa k nan gou yo pou yo manje wi. Lè sa a se manman an k ap abitye avèk timoun yo, k ap konnen kisa timoun yo renmen, kisa timoun yo vle. Pou l achte l pou yo. Figi fè a p ap menm viv avèk. Afè figi fè. Pitit Jenny Queen nan, pitit Jeff 3 wa a se pitit ou l ye? Pandansetan w ap karese pitit Jeff 3 wa a ki pa menm pitit ou menm, pitit nèg yo. Bon, petèt se te pou Jeff 3 wa li ye menm. Epi de pitit ou yo, ou pa karese yo konsa, de pitit ki pwòp san w yo. Kòman w santi w, Ricardo? Kòman w santi w menm? Pou w ap bay tout manti sa yo, èske w santi w alèz? Èske w santi w ap mal dòmi oubyen ou santi se jènjan w ye pou w ap bay tout manti sa yo? Wè tout ide m di m abòne mwen wè ou menm Cheni Kri, pwofite ouvri kò w. Pwofite fè sa w ap fè a, paske figi fè sa a pa pral bezwen w vre. Li p ap bezwen w vre. L ap fè yon ti tan avè w li vire do. Sa k fè mwen w ap ouvri kò w. Ou panse w ap pou ou menm. Kesyon m ap poze tèt mwen abòne mwen yo, Afè Cheni kri a, jan l ap ouvè kò l la, se kòmsi se Fedna ki pa bon, se li menm ki bon fanm, se li menm ki sesi. Se desann wi, figi fè a ap desann ou la. Pandansetan li di l te avè w, tout li avèk Fedna li avè w. Se paske ou yon pa bon, se paske ou se yon sanwont. Ou pa tande malgre li vin, figi fè a pa wè ki manti pou l bay ankò. Li di oh lè Fedly vle konn verite a, lè Fedly wè, lè Fredly jan l rele a, wè l bay twòp manti, Fredly di men w te avèk Fedna avan. Li vin pa wè kòman pou l kanpe ankò, li wè l bay twòp manti, li pa wè kòman, oh l te sòti avèk Fedna avan. Li bay twòp manti. Pandansetan l di l te avè yo ansanm, oh l te sòti avèk Fedna anvan. Se wè l pa wè kòman pou l di, tankou poko, ban m di w figi fè, ou panse ou ka monte valè Cheni Krin nan? Cheni Chèn, ou panse ou ka monte valè l? Ou p ap ka monte valè l, paske l gentan devalorize, l gentan vin pa gen valè sou nèt la ankò. Jan figi fè a vini la, se kòmsi li vin monte valè Cheni Kri, epi li vin desann Fedna. Wè ou menm figi fè. Kòm yè mwen wè Fedna te fè yon pòs, mwen panse m ap mete pòs sa a sou videyo a pou nou wè l. Li di, Fedna di l ap live jodi a tou, mwen pa konnen si konseye l yo ap kite l live, si fiyanse l ap kite l live tou, paske mwen te wè l fè yon pòs, li delete pòs la, men menm mwen te gentan pran pòs la, li delete pòs la. Li di se sèlman 2 paspò. Figi fè a fè pou, figi fè a te fè pou timoun yo. Li di l ap live jodi a, l ap boule paspò yo live. Bon, kòm konseye Fedna yo epi fiyanse Fedna ka kanpe l pou l pa fè sa. M ap mete pòs la pou nou wè l. Yo ka kanpe l pou l pa fè sa ankò. Fedna, pa koute kolè w. Jwi lavi w. Jwi lavi w avèk fiyanse w. Kite figi fè a fè sa l vle. Kite l bay tout manti sou ou. Paske ou wè tout manti figi fè a bay sou ou, ou wè pèp la still renmen w. Nou menm nou still renmen w. Fanatik yo still renmen w. Ou toujou ap briye. Se ke pa panse sa figi fè a sot di sou ou nan entèvyou a ka desann valè w. Nan sans ou vin fè l la, nan sans figi fè a vin fè l la, li vin desann Fedna pou l monte Cheni Queen. Ou pa ka desann, ou pa ka monte Cheni Kri. A kisa? A kisa ou pral, ou pral, ou pral, ou pral? Pandansetan nou wè figi fè a ap di li te avèk madan marye l, li te avèk 2 mèdam yo. Men Ricardo figi fè. Figi fè ou se yon wont pou sosyete a wi, ou se yon wont. Pandansetan ou te avèk madan marye w, pou jodi madan marye a te gentan jete w paske se yon vye bakora ou te ye ou pat ka fè pitit. Senti ou pat gen pitit nan li, fi a te gentan kite w, madan marye a te gentan kite w, l al pran lòt nèg li. Hein, epi kounye a ou di ou te avèk fi a. Figi fè si ou te gen la rekonesans ou Fedna se yon moun pou tap berel wi pou tap niche pyel tout la sent jounen paske ou pat janm ka fè pitit ou te gen preske 5 an marye avèk kòm ou te dil nan entèvyou nan vye entèvyou sant ou tap fè a ou te gen preske 5 an marye avèk dam ou te marye a ou pat janm ka fè pitit pou li non se gras a Fedna k fèw konn sak rele fè pitit la wi. Kounye a ou tèlman santi w ere, ou pa wè, bon, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè Ricardo, ou wè ou menm figi fè. Le jou pou m wè, pou yo pa mare w, pou yo ba ou yon ji baton, pou yo mare w nan yon bra ki gen fwomi pou yo bat ou etanke granmoun manti, granmoun je chèch. Mezanmi Ricardo pa gen yon blòk tout blòk tout dan devan Ricardo nou tout blòk dan devan an se pa dan Ricardo yo ye se fo dan dan mò yo ye se sendomeng lal mete yo yon ti granmoun sandan yon gran yon nèg sandan tankou Ricardo pou ap bay manti toujou Ricardo pa gen kras dan Ricardo pèdi menm 8 dan wi menm 8 dan Ricardo pèdi devan se mete lal mete dan yo sendomeng gade grenn dan yo pou nou wè se mete lal mete yo. Yon nèg sandan tankouw pou ap bay manti konsa Ricardo. Kot ou sandan pou ap bay manti. Bon siw te gen dan. Yè swa li tèlman ap bay manti nan entèvyou a, li rete li di oh wi, li vin lè Fredly di men èske ou gen pitit pou Jenny Queen ki pou. Men Jenny Queen banm diw yon bagay. Ou son manman salòp tou. Wap peye sa wi, avan ou mouri wap peye sa. Ou kite figi fè ap di pitit Jeff 3, pitit nèg yo se pitit li li ye. An pitit Jeff 3 wa, pitit lòt nèg yo, se pitit figi fè l ye. Ok. Se la mwen vin wè, si Fedna pa t kreye mwayen pou l sòti anba granmoun sa k rele Ricardo, anba nèg fo dan sa, dan rachòt sa ki rele Ricardo a, Fedna te ka pèdi lavi l. Si tifi a vivan, malgre ou pa avè l, malgre li fè vi l deja, li chèche lòt moun, li montre w li pa sou bò l, pou w ap bay tout manti sa a sou li. Fredly, moun sa yo k ap tande, mwen pataje videyo a pou tout moun konnen entèvyou, vye entèvyou tenten Ricardo figi fè sa, se annik manti, figi fè a pa bay yon verite nan entèvyou a. Èske y ap peye nèg Fòk Ricardo, fòk Ricardo fè yon lòt entèvyou pou l di kòman dan l fè rache epi se Sendomeng l al met dan. Oubyen pwochèn moun k ap fè entèvyou avèk Ricardo se pou yo vin avèk yon bout kann oubyen yon bannann byen di fè Ricardo manje l. Paske se sa mwen t ap tann nan entèvyou a mwen wè Fredly pa t janm fè l. Pataje videyo a si gen yon lòt moun ki anvi fè yon entèvyou avèk Ricardo figi figi wòch pou yo prepare yon kann pou li kòman mwen regrèt mwen pat si mwen t konnen Fredly ta pral fè video sa entèvyou sa avèk figi fè a mwen tap gentan ekri Fredly poum dil ale avèk kann anana gwo kann di ayiti yo poul bay Ricardo manje yon bout kann sou sèn nan kòman paske tout dan Ricardo anlè tout sot tonbe nan bay manti nan fèzè wè ou menm Ricardo. Wè, wè, depi yon moun wap anmède inosan wap peye sa kanmenm. Wap peye sa wi. Tout nwi wap nwi Fedna yo, wap peye sa. Tout manti sa yo wap bay la, wap peye sa wi. Epi ou pa wont wal nan entèvyou pou di ou konn fè ti pwovizyon, achte ti sak diri, ti sak diri, ti sak farin, ti lwil pote pou fi a. Pandan se tan dam nan la. Ou tèlman pa moun, ou tèlman pa moun, ou pa ka bay Fedna kòb la. Li gen enpresyon si l bay Fedna kòb la, Fedna pral bay Lion manje kòb la. Bon, figi fè, ou wè Lion sanble avè w. Gade figi w, gade figi mennaj, fiyanse Fednaelle la pou nou wè, pou wè si yo sanble. Se ou menm ki yon vye granmoun kou rèd. Ki ta vin chita sou kont fanm pou manje, men se pa Lion. Lion se yon jèn ti gason k ap fè anpil efò. Ou wè Lion janm foure bouch. W ap vin pale de fiyansaj Fednaelle avèk Lion. Ou wè Lion janm foure bouch nan koze w. Franchman abòne mwen yo, Mwen felisite Lion anpil paske mwen pat janm konnen si l mature nan tout sans sa, nan tout nivo sa, si nivo l wo konsa. Lion pa janm pale de relasyon Fedna, de relasyon Fedna avèk figi fè. Li pa janm pale de relasyon figi wòch la avèk pitit li. Li jis la l net, li jis okipe l de mennaj li. Lion, mwen felisite w, bravo pou sa. Ou menm Ricardo, Kòm ou pèdi tout dan w paske dan sa yo ki nan bouch ou a pa bliye yo pa dan w cheri. Nan plede bay manti yo ka sot tonbe. Paske si tout fo dan sa yo nan bouch ou ap bay manti konsa yap sot tonbe yon lè kanmenm. Avan tou abòne mwen yo sorry nou konnen mwen pap pa salye nou menm si nou wè nan kòmansman mwen pa salye nou men nan finisman map salye nou kanmenm. Mwen salye nou tout abòne mwen yo, tout nouvèl abò, tout nouvo abòne mwen yo. Mwen salye nou, mwen di nou welcome sou chanèl la, paske chanèl sa nou wè mwen chanje non l, mwen rele l Blondedy and Fednaelle Nutelles, paske mwen menm mwen kanpe pou 2 mèdam sa yo. Mwen kanpe plis pou Fednaelle tou, paske mwen kanpe pou Fednaelle, paske Blondy konn kòman pou l koresponn avèk moun k ap nwi l yo. Men Fednaelle inosan toujou. Fednaelle ma chérie, m ap di w, mwen konnen doulè yo pa. Mwen konnen bagay figi fè yo ap, figi fè dan rachòt la ap di sou a pa fè w byen. Men ma chérie, m ap di w kouraj. Etanke yon jèn fi, m ap di w kouraj, ou gen anpil kouraj. Bondye ap fè w jwenn jistis ou avèk figi fè a. Ret sou jenou, priye epi Bondye ap ba w jistis avèk figi fè a. Pa pèsiste. Paske figi fè sa, granmoun sa ki bay, k ap bay manti konsa, ou menm ou pa ka al tope kòn avè l, paske li bay manti anpil, ou pap ka genyen l. Ou pap ka genyen l, ma chérie, mwen di w kouraj. Pa bay tèt ou pwoblèm. Mwen pa di w, ou te di w ap fè yon live jodi a, mwen pa di w pa fè l. Mwen pa di w pa fè l, men desann kòlè w. Yè swa, mwen ka konprann.